te chita, sanble Daphné rele Modeste pou yon bagay. Li gen yon jenòm k ap koze avè l. E li te di m sa, anvan l te reponn jenòm nan, li te vin pale avè m de sa, men sa mwen m te di l, e fòk li prezante m jenòm nan. Men kòm ou pa t la, e mwen chwazi di sa, kisa w panse de sa? Bon, cheri, bon, ou wè se yon timoun m genyen. Bon, gen timoun kounye a ki nan renmen. Lòt timoun sa m genyen, timoun sa, se lekòl m mete pou m prepare yon avni pou li. Bon, gon timoun kounye a la m ka kite nan renmen, ki laj li? Tann non. Yon ti dam, yon ti dam gen m ap pale avè l. Hey, men. E pa m ap ri. Men m oblije ri, yon ti dam m ap pale avè l, sa ti dam nan gen gwòs? Gwòs? Non, manmi, m pa konn, m pa konn anyen avè l non. Ok, ok, m ap tande w. M pa konn anyen, pale n ap pale. N ap pale men li mande m pou m al prezante l avè l. Pou? Reponn mwen. Avan l renmen avè m, fò m al prezante l avè l. Vini kanpe la, arèt. Bagay la, ou konprann? Paske malgre se pitit mwen, m panse ke li plis pitit li ke pitit mwen nan sans, paske moun ki okipe pitit se li ki genyen pitit. Ou konprann? Mwen menm se domaj ke m pa nan pozisyon pou m okipe, pou m nan pozisyon ke li menm li ye a. Men petèt m te ka pa t mal reyaji. Se jan w wè m di w la, se konsa m t ap fè l si m te nan pozisyon. Ou konprann? Men kòm m pa nan pozisyon an, m oblije. Ale ka.